Ou ta renmen konn kijan pou telechaje yon videyo byen fasil sou Facebook? Ebyen jodi a nou pote sekrè a pou ou. Madam e mesye yon gwo bonjou, bonswa sa pral depann nan lè wap gade videyo sa. Non pam se Kenlove Polynice, non chanèl mwen an se Love Polynice. Aprè poz la nap tounen pou plis detay. Nou retounen aprè poz lan, nap remèsye tout moun ki deja abòne avèk chanèl sa. E nap kòmanse remèsye ou menm ki pral abòne, pa bliye si w poko fè sa, wap klike sou ti bouton abòne a epi pa bliye kite yon like pou nou. Epi twazyèm bagay wap gen pou fè se pataje videyo sa pou ka ede sa yo ki pa konnen konesans sa nap pataje a. Donk tit tutorial sa jodi a se kòman ou ka telechaje kèlkeswa videyo sou Facebook. Donk jodi a nou pote sekrè a pou ou. Donk nap di w sa jis avan ke nou pataje konesans avè w. Si w poko abòne fè sa kounye an fason pou ka ankouraje nou paske w pap peye yon goud pou sa, se sèl mwayen ou gen dwa ankouraje nou. Touswit nou prale sou Play Store. Nou prale la ansanm avèk nou. Lè n rive sou barre de recherche lan, n ap klike sou Facebook Downloader. Ou ka klike tou sou Facebook Video Downloader. Egzakteman. Ya, la yo ba nou plizyè e aplikasyon. Men sa mwen menm mwen eseye deja mwen jwenn bon rezilta ki se dezyèm nan, ki se Video Downloader for Facebook. Mwen klike sou li e download aplikasyon sa pou n ka montre w egzakteman kisa ki kache ladan li. Donk vwala li gentan telechaje, l ap pran yon ti tan tou piti pou l kapab enstale. Pa bliye ou menm k ap gade videyo sa mezanmi, e pa bliye si w poko abòne avèk chanèl la fè sa. Epi gen yon dezyèm bagay ou ka fè ankò, ba nou yon ti like epi pataje videyo nou yo, paske se sèl fason ou ka ankouraje nou. Ou pap peye yon goud pou sa. Donk n ap pran yon ti tan, e li pran yon ti tan tou piti pou l kapab enstale. Vwala, li deja fin enstale. M ap klike sou ouvrir. Lè m fin klike sou ouvrir, sa se tout kondisyon yo bay anlè a la. Mwen klike sou go it. Otorize. Nome é Vitor Cazé. Eu fiquei sabendo. Eskize mwen gen ti truc sou li. Egzakteman paj la ouvri la. Paj la ouvri, nou prale nan parcours Facebook. Nan barre bleue sa nou klike. Egzakteman la yo mande pou antre e email Facebook ou avèk modpas ou. M pral antre sou pam nan pou m ka montre nou. M ap rantre pam nan pou m ka montre nou kòman aplikasyon an fonksyone. Li trè fasil. Li trè trè fasil. Egzakteman la mwen ap monte sou paj Facebook mwen. Si n ap gade byen la mezanmi mwen deja sou paj Facebook mwen. Mwen pral eseye download yon videyo mwen te pataje pou m ka montre nou. Mwen prale sou paj d'accueil mwen an. Egzakteman la, si n ka remake gen yon videyo. Ok, la gen yon videyo, m ap klike sou videyo a. Si n ap gade la, lè m fin klike sou li, yo mande m si se pou m pataje, pou m gade oubyen pou m anile. Egzakteman, w ap klike nan premyè pati ki anlè a ki se telechaje. Eskize nou, gen ti trik k ap monte toujou. Si n ap remake, anlè a la, n ap wè sim nan li deja fin telechaje. Mwen klike sou li, egzakteman men videyo a. Si m ta eseye fè yon esèy tounen nan galeri telefòn mwen, nan galeri telefòn mwen, m pral montre w. Vwala, men videyo a la, m annik klike sou li mezanmi. Egzakteman, sa se videyo ke mwen sot download la. Donk, mwen mete li sou poz pou m kapab montre w li. Donk, se tout sa ke n te pote pou jodi an. Nou remèsye chak moun ki t ap swiv nou. N ap mande pou fè sa. Si w poko abòne avèk chanèl la, fè sa kounya. Pataje videyo nou yo epi ba nou yon ti like, ou p ap peye yon santim pou sa. Mezanmi, mèsi anpil pou atansyon w e ke Bondye beni w. N ap kwaze nan yon lòt tutorial.